Mwen kontan retwouve nou jodi a. M ap di mèsi a chak grenn moun ki pral banm yon ti tan pou gade videyo a. Please, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, like, epi w kite yon kòmantè pou ankouraje m. Tit videyo a jodi an, m panse nou wè l deja, se 5 bagay mwen pa renmen moun di m. 5 bagay sa yo lè yon moun di m yo, sensèman, mwen fache. Mèt pa moutre w sa, ou pa wè sa nan vizaj mwen, men anndan kè m kon di granmoun yo lontan konn di, si w pike m, ou p ap jwenn yon degout san nan mwen. Premye bagay la se ou twò kout. Mezanmi! Mezanmi! M konn wè de seri de moun ki pa gen pye non. Moun yo pa gen pye sou de jenou yo yo ap mache wi. Yo fyè de tèt yo wi. Epi mwen menm, mwen menm ki gon ti wotè byen nòmal, m renmen wotè m, wotè m ale ansanm avè m pou yon moun ap di m m kout. M pa renmen bagay sa. Si w se zanmi m, si w ta renmen zanmi nou pwolonje pi lwen, pa di m bagay sa ankò si w te konn di m li. Paske, gen yon bagay ki di, lagè avèti pa tiye kokobe. Mwen potko konn di yon moun sa, m potko konn di m pa renmen l. Yon moun ka lage long play di m li. Men kounya, mwen anonse ke mwen pa renmen l, si yon moun zanmi m, pa di m li ankò. Dezyèm bagay la, se lè yon moun di m, o vant mwen twò gwo. Mezanmi, m konn ap gade de seri de moun atravè lè rezo sosyo. M konn ap gade de seri de moun. M konn ap gade de seri de moun, vant moun nan tèlman gwo, moun nan tèlman gwo, vant li tèlman gwo, vant li desann sou jenou l, poutan moun nan fyè de tèt li. Moun nan aksepte l jan l ye a. Alevwa pou mwen menm, dayè ou gen anpil, anpil fi ayisyèn konsa, depi yo te seksi, yo vin ap gwosi, nòmalman vant yo gwosi tou. Wi m ka fè spò pou m kase vant mwen. Men poko, m poko kapab. Pa di m vant mwen gwo. M pa renmen lè moun di m sa. Twazyèm bagay lan se lè w ap ekri ansanm avèk yon moun, ou pa konn kilè amitye w, pa egzanp yon moun ki ekri w, ki ekri w tankou sou Messenger, sou Facebook oubyen sou Messenger, moun nan di w konsa, ou pa konn kilè amitye w te gentan rive lwen ansanm avèk moun nan konsa, kareman moun nan mande w, oh bebe kisa w ap fè la? Waww! Yon moun konsa ou ekri m ni, ou ekri m yon bagay konsa, dayè m se yon moun, yon moun gen dwa di m dwòl nan sans sa, m pa renmen ekri ansanm avèk moun ki enkoni sou Facebook. Dizon lè m te fèk gen Facebook, gen de seri de moun ki te konn voye demand ami ban mwen, m te konn aksepte yo. Sa vin rann gen de seri de moun mwen genyen nan kontak Facebook mwen ki toujou ap ekri m. Men depi se pa yon moun mwen rekonèt, depi se pa yon moun mwen abitye ansanm avè l, li nètman difisil pou moun sa ekri m pou m fè l repons. Gen moun ki konn fè m gwo repwòch, ki konn di mwen pretansyez, mwen inyorant, se pa fòt mwen, mwen jis pa renmen ekri ansanm avèk moun ke m pa twò konnen paske mwen pa renmen lè m pa gen yon amitye ansanm avèk yon moun pou moun nan ap ekri m l ap mande m kisa m ap fè la. Gon lòt bagay ankò, katriyèm bagay la ankò m plis pa renmen moun di m. Gen anpil gason sou Face la, mwen gen pwoblèm avèk yo. Moun nan ap ekri w, premye fwa l ekri w, tout tan w ap inyore mesaj li ou pa janm fè l repons. Jou w resi deside w li ekri w, ou deside pou ta reponn li, pou ta fè l yon ti repons lan, kareman moun nan ekri w li di m, Bebe, ou manje deja? Ay Dios mío m pa renmen lè yon moun di m lè m ap ekri ansanm avèk yon moun pou la premyè fwa, m pa gen yon amitye avè w, m pa zanmi w ase pou w ap mande m si m manje deja, men sa pou w fè nan manje m deja, sa pou, sa bagay konsa konsène w. Si m di w m pa manje deja, kisa w pral fè pou mwen? Ou pral pale m mal, ou pral di yon pakèt jèn fi ki sou rezo sosyo, ki sou rezo sosyo yo se plenyen y ap mache plenyen grangou bay jèn gason epi pou jèn gason ede yo. Poutan, manti, w ap pèsiste moun nan, w ap mande l èske l manje deja. Men ki amitye w gen ansanm avèk moun sa? Kote amitye nou te gentan rive? Hein? Ki konvèzasyon nou konn genyen? Konbyen fwa nou pale deja? Konbyen fwa nou rankontre fas a fas, nou pale deja, nou fè echanj dide, ki fè w ap oblije ap mande yon moun ou fèk ap ekri l, èske l manje deja? M pa renmen lè yon moun di m bagay sa, mwen pa renmen l, mwen pa renmen l ditou. Mwen pa renmen lè moun di m bagay sa, si yon moun ta bezwen mwen byen ansanm avè w, pa mande m si m manje deja. se pa anyen w pral fè pou mwen. Si m manje ak si m pa manje, se pa anyen w pral fè pou mwen. Pa poze m kesyon pou mande m si m manje deja. Yon moun gen dwa panse m dwòl, an se sans, mwen pa dwòl, men mwen jis gen bagay mwen jis pa renmen moun di m. Senkyèm bagay la mwen pa renmen moun di m, se lè yon moun gade pye m li di, oh gade jan pye l piti. Mezanmi, èske m di w m te santi pye m piti? M pa renmen sa. Ayisyen tout jan w ye l pa bon. Ou twò wo, moun nan jwenn yon pawòl li di, waw gad jan ti dam wo. M pa renmen moun ki wo konsa. Ou kout, Ayisyen ba w defo. Pye w gwo, yo di kèt, gade gwosè pye ti dam sa. Ti dam sa, pa respè figi nou, ti dam sa gen yon gwo sapat. Konsa tou li gen pye, li gen pye piti, yo di yo, gad jan ti pye l piti, ti pye l tou piti, humm, a yon pye jwèt, a e pye ti bebe l genyen. M pa renmen lè yon moun, lè yon moun ap bay moun pwoblèm pou tout jan w ye. Tout yon fason nou wè yon moun ye, se pa moun nan ki chwazi konsa, men se Bondye k fè l konsa. Moun nan te gen dwa, mwen menm, pa egzanp, mwen menm, m konn ap mache nan lari, m wè yon fi ki gen bèl wotè, m di, waw, si m te gen wotè sa a, M t ap renmen l wi. M t ap konn ap di, Bondye, poukisa w pa t ban m yon wotè konsa? Poukisa e pa t mwen ki te gen wotè sa? Konsa tou m konn wè yon fi ki wo, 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 wo. M ap di Bondye, gade wotè ou fè moun sa. Poukisa w pa t ban m yon ti kal wotè nan moun sa? Poutan, gen de pafwa m fè Bondye fache paske se paske Bondye te wè kout la, se li menm, se li menm mwen te merite, se li k t ap fè m byen, se li k t ap prale ansanm avè m, se sa k fè se li l te ban mwen. Mezanmi, ann aprann apresye yon moun jan l ye a. Moun nan pa konn anyen de anyen k fòme nan li. Li pa konn anyen de kout li. Yon moun pa konn anyen de paske li lèd. Yon moun pa konn anyen paske li gen yon ponyèt ki kout, yon ponyèt ki long. Moun nan pa konn anyen de sa. Menm ke moun nan se yon aksidan l te fè, ki fè li vin gen yon pye, yon bout pye avèk yon pye an kè, moun nan pa konn anyen de sa. Se jis volonte Bondye ki te koz li fè aksidan an ki fè sa rive l. Ann aprann aksepte yon moun jan l ye a. Pa minimize moun paske ou wo moun nan kout pou ap rele moun nan ti rasi, boutèy malta, bouchon kola. Ann sispann. Se jan de bagay sa yo ki koz Ayiti kote l ye jounen jodi a. Nou pa janm vle aksepte yon moun jan l ye a. Nou pa janm vle admèt yon moun on fason. An nou aksepte yon moun jan l ye a paske se pa moun nan k chwazi jan l ye a men se Bondye k fè l konsa. M pa kwè yon kenn moun pral gen pwoblèm ansanm avè m ankò. M pa kwè yon moun pral koz amitye m avè l gache koz moun nan ap di mwen twò kout. Mwen avèti nou sa, mwen renmen tout moun. Men, mwen avèti tout moun ki pral di mwen twò kout yo tou. Paske, mwen gentan di nou sa, yon moun ki pa t abitye avè m, paske tout tan m p ap fè videyo chita, m gen pou m fè videyo kanpe tou, pou moun pa di, pou moun pa ap ekri nan kòmantè, pou moun ap di m ti rasi, ti sesi, ti sela. Mwen pa renmen sa, mwen pa renmen lè yon moun di m jan de bagay sa yo, paske se pa mwen menm ki koz mwen kout. Se Bondye ki fè m konsa. Se Bondye ki fè m konsa. M panse si Bondye se mwen Bondye te voye pou m t al pran yon wotè, m t ap pran yon wotè nòmal. M t ap pran yon wotè nòmal pou m mezire, pou m mezire mèt ki fo an, mèt ki bon an, pou pèsòn moun pa t gen pwoblèm ansanm avè m. Dayè, si Bondye se moun li te konn voye al pran sa yo bezwen, sa y ap merite, li te voye yo al chwazi, mwen menm m t ap chwazi tout sa k bon yo nèt. Men malerezman, se pa mwen ki te chwazi fè tèt mwen, se Bondye ki te ban mwen l. Please, m pa vle okenn moun, m pa vle okenn moun di m jan de bagay sa yo ankò. M panse gen anpil moun ki pral gade videyo sa, anpil zanmi m ki pral gade videyo sa, ki te konn ap di mwen kout, ti rasi, pye m piti, pye m sesi, pye m sela, moun ki te konn ap di m vant mwen twò gwo. M panse nou konprann mwen kounya, nou p ap di m sa ankò. Mwen renmen nou anpil, anpil. Mwen renmen nou anpil, anpil. M ap di mèsi a chak moun ki te gentan abòne ansanm avèk chanèl la. M ap di byenveni a chak moun ki pral abòne ansanm avèk chanèl la. Kouri abòne, nou pap regrèt. Nou pral jwenn anpil bèl plezi kòm mwen te di deja. Nou pral jwenn anpil bèl bagay ki pou fè nou kè nou kontan, ki pou fè nou plezi, nou pap regrèt. Se konsa m ap mete fen nan videyo a. M ap di mèsi a chak grenn moun ki te gade videyo sa. Adios, n ap wè yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Babay!